Kijan Ayiti te ye lè w t ap grandi? Non pa m se Elius Raphaël e byenvini sou pòdkas mwen an. Lè w t ap grandi, kisa k te genyen kòm tradisyon? Bò isit la nou pral pale de yon lòt bagay. Kijan Ayiti te ye lè w t ap grandi? Sa potko janm rive w pou pise nan kabann? Ou te konn al nan vakans andeyò? Èske w te konn al naje nan larivyè oubyen benyen nan basen dlo? Ou te konn jwe marèl? Lago kache, kach-kach liben, teke mab? Si m di w krik, kisa w ap reponn? Jwèt mayi a nan solèy, chipoul chipoul, jwe oslè, tire kont. Donk nou chak nou sonje Ayiti yon fason diferan. De jenerasyon an jenerasyon, tradisyon ayisyen ap disparèt. Donk fòk nou fon yon jan pou n kite tradisyon sa yo an vi oubyen pou n kite yo pou jenerasyon k ap vini apre nou yo. Ebyen ansanm nou pral wè diferan fason moun ka sonje Ayiti. Paske nou pa leve menm kote, nou chak nan yon kwen nan peyi a. Se sou tout bagay sa yo ke nou pral pale sou pòdkas la. Ann refè l ankò, ann refè l ankò. Do it again. Sonje abòne ak nou pou w ka jwenn dènye epizòd yo. Non pa m se Elius Raphaël. Pòdkas sa rele Renmen Ayiti. E n ap vwayaje dan le tan pou nou wè kòman sa te ye lè ke nou t ap grandi. Ayiti sa k pase? Byenvini sou pòdkas mwen an. Se yon plezi pou ke mwen prezante nou premye epizòd Renmen Ayiti. Ban m kòmanse ansanm avèk yon kesyon. Ki epòk ki gen pi bèl lalin, epi se epòk sa tou ou wè plis timoun nan lakou ap jwe swa lago kache, swa oubyen kach-kach liben, oubyen nenpòt jan ke ou rele yo a, ou wè plis timoun nan lakou ap jwe tout kalte de jwèt ke nou menm lè ke nou te ap grandi, nou te abitye ansanm avèk yo. Fo Ayisyen pou konprann sa n ap di la. Pa vre Ti Joel? Wi mouche, mèsi Dye. Donk, n ap antre nan epòk Nowèl ane sa. E lè ke nou fè yon kout pye dans le passé pou ke nou wè jan ke nou menm Ayisyen nou konn selebre e Nowèl, se kounye a la se diferan oubyen menm enposib. Donk, gen seri de evènman ki make nou pandan peryòd sa yo. Se sila yo ki te gen mwayen, ki te gen chans ka planifye reveyon. E sila yo ki te ka menm planifye, m pa konnen non, de rasanbleman kote ke chak moun kontribiye pou ke yo pase espesyalman 24 oubyen 25 desanm nan yon fason ekstraòdinè, kote ke yo fè manje, yo fri poul oubyen, m pa konnen non, vin avèk anpil byè epi bwason gazez. Donk, moman sa yo, se moman ke nou p ap janm ka bliye. Menm lè ke nou pa ka fè yo dirèkteman an Ayiti, men pou sila yo ki deyò, y ap toujou panse ansanm avèk feeling ke yo te konn pran pandan peryòd sa. Pa egzanp, m sonje lè w timoun w ap grandi, e depi epòk sa rive, bèm! Pa ka pa gen kolorat k ap pete, pa ka pa gen dinamit, e pete kabi, e m sonje, gen yon eleman bò lakay lan ki te konn fè bagay sa oubyen konekte de mamit ansanm epi mete, achte kabi, mete dlo, souke, epi pran alimèt, mete nan yon pwent bwa epi pase l epi mete nan mamit sa pou yo ka tande son. Gen moun ki konn menm petèt fè sal kò yo avèk dyare, ban m di mo a konsa, tèlman bagay sa konn sonnen fò. E timoun, se te nan epòk sa pou ke yo al patisipe nan raf, al lage 5 kòb nan bokal e pou yo wè kisa y ap jwenn. 5 kòb nan bokal, si l tonbe nan swa yon bouchon kola kèlkonk, e pou wè ki kado w ap jwenn. Gen seri de jwèt ki konn vini pou swa w grate, epi pou jwenn yon nimewo kèlkonk, epi k ap di w ki gwosè blad ke ou genyen. Donk, moman sa yo, yo make nou anpil, epi nou menm ki deyò peyi an, nou sonje bagay sa yo. So, men gen yon bagay ke nou toujou di, nou p ap janm gen Ayiti ke nou te gen lontan, men se byen. Nou p ap janm gen Ayiti sa vre, paske mond sa l ap evolye. Donk, plis n ap evolye, se plis n ap mete distans antre evolisyon epi le passé. Donk, gen anpil efò k ap fèt pou wè kisa ke nou ka fè diferan, men an tèm de tradisyon, nou pèdi anpil bagay. Epòk novanm kòmanse rantre, se lè sa moun ap planifye, k ap di, ah, desanm mwen ap byen pase, pral byen pase. E se lè sa anpil ti komèsan kòmanse rasanble sa yo te gen ki sere pou yo ke al antre nan fè biznis. E al achte Pòtoprens, vini an pwovens, epi etale sa ke yo achte yo. Pou yo wè si y a fè yon benefis kèlkonk. E se lè sa, moun ap planifye, ok, nou pral achte swa blad, swa dekorasyon, oubyen jwèt Nowèl, e ti machin, jwèt zam, jwèt poupe, paske se epòk sa, tout moun, fòk ou jwenn kado, fòk ou jwenn kado, e piti kou l ye, fòk gon kado ki bay. E se lè sa tou, tout lekòl ap fè fèt, ap fè repetisyon pou ke y al selebre Nowèl. M sonje, gon epòk, m te tonton Nowèl nan lekòl, epi yo te ban m yon kostim Nowèl pou met sou mwen. Yo mete, konnen mwen, m pa gen bab blanch, yo mete shaving cream, bagay ou raze bab ou, ok, lè w mete spray sa nan bab ou, li fè l blan. Yo mete shaving cream pou mwen, epi apre yon ti tan, oh, oh, bagay kòmanse cho, ap fè cho nan figi mwen, e fòk m retire l, paske pwodui chimik yo mete yo, donk, li ap reyaji ansanm avèk po w. E fòk ou vin fè foto avèk tonton Nowèl. E nan ka pa m nan, se te fè foto byen vit, epi mwen pou m kouri al lave figi m, retire shaving cream yo nan figi m. Donk sa yo, m pa konnen èske n ap janm jwenn bagay sa yo ankò, men se de moman ke pou ke nou reflete sou yo, e kòm yo p ap janm rive, moman sa yo p ap janm rive ankò. Donk ka gen lòt moman ki kreye, men moman sa yo espesyalman, yo p ap janm rive nou ankò. Donk, yeah, moman sa, se te bèl moman ke yo ye. Timoun w ap jwenn kado nan men Nowèl, tonton Nwèl. Yeah, w ap tann mwayèn ou nan lekòl, e pou wè ki mwayèn ou fè, e depandaman de ki mwayèn ou fè, paran w ka chwazi ba w kado, oubyen pwofesè lekòl la, oubyen staff lekòl, staff direktwa lekòl la ka onore w pou bon travay ou fè. Moman sa yo, yo make nou anpil. Se lè sa pou ke ou tande, ou kòmanse tande mizik Nwèl k ap jwe nan tout radyo, pou eseye sisite oubyen reveye espri de Nowèl la lakay chak pèp ayisyen. Men kounye a la, se kòmsi pa gen bagay sa ankò. Atis pa pwodui mizik Nwèl. Objektif podcast lan se pale de tout bagay sa yo, e avèk des istwa pèsonèl ke petèt ou menm k ap tande nou, ou ka eseye, ou ka dakò ansanm avèk nou, paske ou ka sibi oubyen ou ka viv yon eksperyans ki petèt idantik oubyen ki prèske parèy ansanm avèk sa ke mwen menm ke m ap viv. Donk, pataje istwa ou ansanm avèk nou nan kòmantè yo. E sitou, si toutfwa ke ou ta vle vini yon envite espesyal nan podcast sa, ou ka toujou mete nimewo telefòn ou nan kòmantè la, apre ou fin pataje eksperyans pa ou. Sonje di nou non ou, kote w ap viv, kote ou te ye tou an Ayiti, si toutfwa ke ou aletranje, e ki moman ki make ou anpil. Lè konsa tou nou ka jwenn, nou ka fè kontak, epi ou vini kòm yon envite, e ke m ap rele nan telefòn pou ke nou gen yon konvèsasyon, pou ke nou ka pataje ansanm avèk rès kominote a. Ann refè l ankò, ann refè l ankò. Sonje abòne ak nou pou w ka jwenn dènye epizòd yo.